la, m pa t ap bouke pou m chita la, pou m pral fè l. M t ap fè menm jan tout lòt moun fè. M t ap pran wout ki pi fasil yo. But wout fasil la, li fasil pou w rive vre. Men, ki mak w ap gen sou do w k ap rete nan je tout moun? Gen anpil moun ki pale de mwen yo, nou pa konnen m. Nou pa konnen m. But nou pale. Pale nou pale a, m panse gen anpil nan nou tou k ap pale de Fantom, e paske nou ta renmen nan plas Fantom nan. Nou pale de nenpòt lòt moun nou ta renmen nan plas moun nan. Men kisa w fè pou w nan plas sa? Anyen. Just chita la, anmède moun, anmède moun. Mwen menm yè, menm stroke nèg yo manke fè m fè a bagay frèt sa. Ou wè menm te gen pou m pati, bon ou wè m oblije rete la pou jis vandredi. M rete la pou jis vandredi because bagay frèt sa lè m tande nouvèl sa l manke tiye m. Pandan nèg la pa gen anyen nou pa konnen nou just fè sa nou fè yo. Li pa fè sans. Pa bliye moun nan gen fanmi l tou. Frèt gen madanm ni pitit li Ayiti. Lè nouvèl sa ki pa bò kote l pandan Frèt Sendomeng, lè nou lage bagay la konsa epi l rive sou fanmi moun nan, nou pa konn kisa n ka koz nan fanmi moun nan. Pandan nèg la pa gen anyen. Why n ap fè sa? Poukisa nou fè l? Aprann viv lavi nou pou n pa pran malè yon moun pou n fè pou n fè bonè nou. Paske m wè entènèt la vin fè nou tout fou, menm mwen menm nou tout vin fou. Nou pa konn jan pou n itilize entènèt. Paske gen bagay yo rele streaming, n ap fè kòb avè l wi. Men pa pran tout bagay pou n jwèt pou n fè nenpòt sa nou vle. Pa pran tout bagay pou jwèt pou n fè sa nou vle. Pa pran repitasyon yon moun, non yon moun pou n fè bonè pa nou. Wi nou tout dwe, nou pa t fèt pou n viv mal. Bondye pa t kreye lèzòm pou nou viv mal nan mizè. Men nou pa rann nou kont tou se nou menm ki met tèt nou nan pwòp mizè nou ye yo. Paske nou anmèdan. Kòmanse sou mwen fini sou yon lòt. Nou anmèdan, nou anmèdan, nou al chèche kote nou pa t dwe chèche. Nou anmède kò nou. M vle nou grandi. Mwen m ap eseye grandi wi. M ap eseye grandi. Make sure nou grandi. Make sure nou grandi. Make sure nou aprann respekte valè menm. Make sure nou aprann respekte moun. Paske depi nou pa respekte moun, nou pa pa anyen, nou pa moun tou. Respekte moun se pi gwo bagay genyen. M vagabon, m gon mizik mwen pou m di nou al tande l ki rele vagabon a prensip. M djòl mwen sal jan nou di a wi. Tout non nou ban mwen m dakò l wi. Men nou konn kisa k fè sa? M nan mond nou an. Pase manman m pa t voye m lekòl pou m fè sa m ap fè la. But Bondye chwazi se sa pou m fè. M fè l. E m panse Bondye kontan pase m fè l byen. M fè l byen. Bay, aprann bay moun respè. Ou ka pa renmen yon moun men travay moun nan fè a, respekte l paske ou menm tout sa ou pa ka fè, ou pa konn fè, yon moun konn fè l, ba l respè. E se sa k pral fè w moun, ki pral fè w vin gran tou. Yeah, m vin piti man, because m ap travay di tòg. Fò m travay man. Si m pa travay moun p ap ban mwen. Moun p ap ban mwen. Dayè, bon m ap travay, m ap travay di moun ap met baraj monchè. W ap travay wi pou reyalize lavi w nan ladwati wi, pou w mete ale dwat wi. Y ap bare w. But, kisa w panse m pral fè pou lèzòm la si m pa travay? M pral chita tann moun vin ban m 10 goud, vin ban m 15 goud, vin ban m 20 goud? Non. Yo p ap ba ou l. Lèzòm ap ba w yon fwa, de fwa, twazyèm fwa y ap joure w. Twazyèm fwa y ap di w, bon, ou anmède m twòp. E menm jan moun w ap bay la, ou bay li yon fwa, de fwa, twa fwa, katriyèm fwa ou pa ba li, l ap pral joure w tou paske l ap di w pa t janm fè anyen pou li. Nou gen pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm. Nou gen anpil pwoblèm wi, kwè m. Nou bezwen konn kiyès nou ye. Nou bezwen konn kiyès nou ye. Mwen menm m ap chèche konn kiyès mwen ye. Pandan m konn kiyès m ye, m ap chèche konn kiyès m ye toujou. Nou bezwen konn kiyès nou ye avan. Nou konn, lè n fin konn kiyès nou ye, nou pral aprann konn kiyès lòt moun ye. Wi lèzòm fòkè, sa w di a e sa wi chanpyon Sharon. Lèzòm fòkè but lè w vin pi fòkè pase yo, yo pap konprann ou. Pandan ou pa ta dwe rayi pwochen w. Ou pa ta dwe rayi yon moun ki gen menm soufrans. Kisa nou genyen kankou? Kisa nou genyen? Nou mèt te milyonè, milyadè, nou gen yon sèl bagay an komen wi. Souf nou. Paske jou l pa la ankò, y ap fouye menm twou, e nan menm twou y ap fouye malere a, mete a e ladann y ap fouye gran nèg la tou. Nou bezwen, nou bezwen vin gran. Men pou n gran, fòk nou aprann konn kiyès nou ye, fòk nou aprann renmen moun, respekte moun. Tankou yè m rive èpòt la, m fè yon diskisyon yon pèsonaj. Pandan m nan liy nan, m pral pou tcheke, gen yon gen dominikèn, gen lòt nasyon nan liy nan, m se yon ayisyen li ye, a yon ayisyèn li chwazi fè frekan, m fache. M joure misye, m di misye, yo, poukisa lòt moun yo lè w pa fè frekan avè yo, se avèk ayisyèn, pa ayisyen, moun ki sanble avè w lè w fè frekan? Apre l vin konprann, bagay sa tèlman fò. Man, nou bezwen grandi wi. Nou bezwen yon pakèt bagay. Nou bezwen grandi. Nou bezwen renmen moun ki, moun ki sanble avè nou yo. E se nan pa renmen moun ki sanble avè nou yo k fè nou rive nan eta sa. Nou tiye prezidan nou, konprenan ke Ayiti ta pral vin pi bon. Ayiti vin 18 mwa 1000 fwa pi grav. Kisa nou deside fè pou sa? Anyen. Nou chita n ap gade. Dirije nou an li menm l ap pote soutyen avèk lòt pou peyi ki gen pwoblèm pa yo. Pandan kaka a nan bouch li. L ap eseye siye kaka k nan mouda lòt moun yo. Enpi nou menm nou just chita n ap gade. Nèg la vin pran, yo pran nou tankou yon dal maryonèt, tankou yon dal joujou. Nou panse e lavi nou sa a jan l ye a? E pa lavi nou. E pa lavi nou. Mwen, m gen kòb pou m manje. Wè chak lè m pale avè nou, m di nou sa, m gen kòb pou m manje diri. Men e nou menm? Kisa n ap fè a vi nou? Kisa n ap fè a vi nou? M pa wè sa n ap fè a vi nou. Men pa kont, lè nou p ap fè anyen a vi nou, moun k ap goumen pou l reyisi lavi l la, nou vle detwi l, nou vle touye l. Paske li menm li pa fè wout pa nou an. Pa pran desten nan men. Pa granmoun, pa grandi, pa aprann konprann. Pa aprann konprann. N ap wè. Epi n ap sonje yon lè, te gen yon ti vagabon bò simityè a ki grandi, ki batay pou lavi l, ki te konn pale nou. Yon ti vagabon ki sot nan pousyè anba a, te konn pale nou, nou pa konprann. M pale nou nan mizik, nou pa konprann. M pale avè nou live, nou pa konprann. Anvan anyen nou di, oh, kleren sot bwè, li sou. Non man. Se youn nan bagay m bay tèt m met nan lavi m ki deranje m because se li yo vann mwen, men m pa t dwe pran nan ling sa a. M pa t dwe pran nan kou sa a. Y ap pale w jenès dejwe. Kisa yo vann ou? Sigarèt kleren. Paske tout tan w pa mache nan liy pa yo a, y ap fè w kouri kite kote w ye a pou yo. Bay baryè lib. Se baryè lib nou vle bay? Bay. Bay baryè lib. Y ap fè nou kouri kite kote nou, kote nou, nou se mèt la wi. Lakay nou. Pou yo menm yo vin pran kay la epi yo di a, m te rich deja, m fè tout, wè m fè tout kaka yo ale. Wi! Ayiti rive nan enpas, moun ki ret ladann yo se moun ki pa kapab yo. Paske m kwè si tout moun te kapab yo t ap kite Ayiti, yo t ap kite tè a vid wi. Men pran san w al gade, al gad de lwen pou w wè w ap konprann w ap di shit. Lè m kouri, bon, y ap fè m kouri yo menm yo rete. Y ap fè w kouri yo menm yo rete. E paske la l gen yon richès, li gen yon fòtin. Men yo pa vle w jwenn li. E yo k pou genyen l. E yo k pou genyen l. Make sure nou konprann. Make sure nou aprann. E make sure nou grandi. Mwen m mande Bondye plis sajès but pandan m pa ka genyen l vre. Nou konn sa fè m pa ka saj? Nou menm ankò fè m pa ka saj. Paske m reyalize menm lè w ap pale moun nan pou byen l e tankou se dyab, dyab ou ye pou li. Ayisyen pa renmen lè w ba yo verite. Ayisyen pa renmen lè w pale avè yo pou yo konprann. Fòk w ap ba yo manti. Because pi gran yo k devan an ka ki gen kòb yo k ap jere yo. Yo fè nou, yo grandi nou nan manti. Yo fè w konprann sa a Si l ble, yo di w sa e woz.